Ayiti. Èske nou janm wè Blaze One vin nan live ap pale, ap di Haitian Fresh pa t fè anyen pou li? Ou janm wè misye di sa? Li kache li menm, l ap voye wòch, l ap voye wòch. Youn nan wòch yo fout pran m papa. Kounye a m pral di sa k gen. Gade, te m di nou yon pawòl. Lè m te pran nèg sa, nèg sa se yon move nèg li ye, m pa give a fuck ankò. Sa t rive, jan moun panse, tout ti fanatik li yo. Kounye a, nou pral wè ki moun nou renmen an. Vètè a nou konnen an papa, e pa vètè sa m konnen tande. M pa give a fuck ki moun ki di w ap repwoche, w ap fè seli, w ap fè sela. Te m di w. Lè Blaze One te vin nan chanm mwen an, epi nèg sa k te pot Blaze One pou mwen an, misye pral fè yon videyo pou l pale a moun yo. Li pral di moun yo tout bagay, nou pral moutre resi, nou pral fè tout bagay. Paske ti kaka k manadjè misye a, m wè misye ap vin di, oh Haitian Fresh, m ap fè yon deklarasyon, si w pa vle m met vwa w, mete l! Fout mete l! Te m di w, bòs ap ret bòs, tande papa. Tout sa misye ka mete vwa m t ap pale, E taktik nou t ap fè pou nou ede Blaze One. Taktik. Nou t ap fè taktik nan team nan. E sa m t ap fè? M t ap fè taktik pou n al vann album nèg la, pou nou ka tande l. Ou wè tout ti magazen t ap pale mal, tout ti bullshit sa. Ou wè nèg ki manadjè Blaze One nan. E misye t ap peye nèg sa yo 2, 3 dola, wi, pou yo fè sa. E fake news ki nan lari a, men menm Haitian Fresh, te m di w, m ap mouri yon nèg serye men menm, m ap mouri yon nèg serye, m p ap janm mouri yon blofè. M gen kòb, mwen viv byen, epi m pa pè di l ankò. M te konn pè di l, kounye a se Ayisyen papa. Depi yon moun fou, fò w fou tou. E sanzave a t ap pale la. E pa nèg Haitian Fresh lòtrejou ki t ap di, oh, m p ap moutre anyen, m p ap moutre. Blaze One pa give a fuck. Paske si misye te gen yon nen, li te gen yon bon nèg. Si te yon bon nèg, ou konn sa misye t ap fè? Li t ap vini nan sou live la, li t ap di, hey man, Haitian Fresh fè anpil bagay pou mwen, but bagay la pa t mache, m pral fè wout mwen, misye pral fè wout li. Kounye a, tout ti moun, tout ti kaka t ap manje zaboka ki pa janm gen kouran, t ap pale m mal, t ap vin derespekte m nan, m pa t ap nan sa. M pa t ap nan sa, misye voye m nan lari a pou kont mwen pou machin pase sou mwen, epi l kite m pou kont mwen. Lè kòb la t ap fèt la, lè m t ap peye kay, m t ap achte machin nan. Lè m t ap peye kay, m t ap achte machin nan. On blofè m te ye? W ap vin di, w ap vin, pa antre Fantom nan bagay sa, vin di Fantom, ou pran nan blofè sa, nan blof sa deja. Ou menm, Blaze One te m di w papa, ou te avè m, m te pran kòm frè m, ou trayi m. Ou trayi m. Ou konprann? Ou trayi m. Kounye a, m pral moutre moun yo. M pral mete yon link a tout bagay. Epi m pa vle ankenn moun di m eskize m, paske men menm, m fè 2 jou m ap chita, m ap gade, m ap wè ki moun ki te avè m vre. M ap wè ki moun ki te avèk Haitian Fresh. Kounye a, m pral pi mal nan bagay ayisyen an. Paske men sa yo te panse. M p ap di anyen, m pral fè wout mwen, m ap kite Tchenmay, m ap kite. Non, m fout antre kounye a, sanzave a la. M p ap fout soti ankenn kote. Paske w konn kote m fèt? Ayiti m fèt. Ayiti ki nan san m. M p ap kite moun mwen kraze m, m p ap kite moun mwen pale m mal. M p ap kite sa, m p ap kite sa. Paske lòtrejou sa, lè kòb la t ap fèt, ou te wè misye nan Rolls Royce. Ou te wè chèn nan kou l. Ou te wè tout bagay sa yo. Ki moun ou panse t peye pou li? Blaze One oubyen men menm? Ki moun ou panse peye pou li? Menm si m te depanse yon dola sou nèg la papa, li pa t janm sipoze pale mal non. Tout Ayisyen ki gen kè, ki gen tèt, menm si ou pa renmen m, gade bagay la jan l ye. Lè misye te sou Rolls Royce avè m, m ap lwe machin pou 5000 dola pou 2 jou pou li, pou nou fè videyo. M pa t depanse anyen, m pa t fè pou Blaze One. Blaze One nou wè jodi a, Blaze One sa nou te wè, nou te wè, nou te wè ane pase a, tout kaka t ap pran pòz yo renmen Blaze One nan. Kote nou te ye? Kote nou te ye lè album nan lage a? Nèg la al sou live, menm sipòte nou pa t sipòte l, kounye a l vin avè m, men menm pou m pran tout kou yo pou kont mwen, pou moun ap pale mal. Menm ti nèg ki fè komedyen an, m pale a misye yè. Ti nèg ki fè komedyen an, podyab. Nèg la travay di, l achte machin li, epi kounye a moun ap fè komik a nèg la. Nèg la e komik li ye, m renmen l, m sipòte l. Nèg la vin sou live mwen pou 2 minit sèlman. Li di, ah, m pral achte yon machin, blablabla. Si w gade live la, m pa di anyen, m jis di, ah, monchè, si w travay di ou ka fè nenpòt bagay ou vle fè. Nan demen si Dye ve, tout blòg yo. Haitian Fresh pral achte machin pou JJ Simple, pou JJ Simple. Nèg la, gade, te m di w, on sèl rezon m sipòte misye, papa, e paske m renmen nèg la, ayisyen li ye, l ap fè komik, li travay di pou l achte machin li. Pou l achte machin li, pa pran sa sou nèg la menn. E E nèg la peye pou machin li. Si m t achte l, m pa t ap di sa. E li menm pou ki ta di sa. But men menm oubyen misye pa t janm di nou m pral Haitian Fresh pral achte machin. Menm si yon moun ap poupou bò kote m, y ap mande, Haitian Fresh ki achte twalèt sa pou ou? M tired a bagay sa, bagay sa pa prale ankò. Si m pa gen anyen pou m pèdi ankò. M pa gen anyen pou m pèdi, bon yon sèl bagay m p ap pèdi menm, m p ap pèdi respè m, m p ap pèdi non m. Tout moun t ap gade bagay sa jodi a, lè w fin gade bagay sa, m pral, ou wè Guess te di, sa l te di nan bagay Sagesse la. Sagesse, se yon bon nèg misye ye, m renmen misye anpil. Ou konprann paske misye e sèl li menm ki di, li ekri m, li di Haitian Fresh, gade menn, m konnen m ap poste yon bann bagay Blaze One sou paj mwen an, si w gen yon bagay voye l pou mwen tou, pou m ka mete l, paske moun yo ap tann tande bò pa w. Y ap tande bò pa w. Tout tenten t ap di blofè, tout bagay. Bagay sa pa ka kraze m tande, paske m konnen jan m viv men menm. Si yon moun ap fè 60 mil dola pa mwa, yon blofè yo ye? Yon nèg ki, kòb la pa fèt? Kòb la pa fèt, bon kounya m pral kale bouda m mwen menm. Kounya m pral flex. M pa t renmen flex sou moun mwen non. Tout fanatik yo, m ap mande nou eskize m kounya. Eskize m, paske nou konnen e pa nèg sa m ye, but sanzave ki andan m nan, e nèg sa yo vin leve kounya. Kounya m pral moutre kòb la. M pral moutre kòb la, m pral pran nan bank, devan tout moun. Kounya n ap fèmen dyòl tout kaka n ap di kòb la pa fèt deja. Si w gen kòb, si w gen kòb vre. Men menm m pa kyè de bagay kòb. M toujou gade moun kankou m pa plis ke ou. M ka gen plis kòb ke ou, but m ap ba w respè w. M ap ba w respè w. Ou konprann? Paske men menm, m gen 15 an ap travay, ap fè bagay mizik. M pa kyè de bagay sa yo. Ou ka di m pa konn rap, ou ka di m pa konn rap, ou ka di m pa t fè siksè, ou ka di yon bann bagay. But ou p ap di m broke, ou p ap di m masisi, ou p ap di blofè, ou p ap di ankenn bagay sa yo. M pral fèmen dyòl tout moun. On sèl bagay m ap di, tout moun ki te pale m mal yo, kontinye pale m mal paske ou pa menm bezwen pou di eskize m, m pa t konnen si bagay yo te konsa. M siyen yon, gade, m jwenn misye, lè m te jwenn Blaze One papa, misye te di m li pa gen manadjè, li pa gen manadjè. So m di ok, apre yon semèn, Blaze One rele telefòn mwen, ap rele telefòn mwen, m di ok, m di frè m, rele kouzen m nan ki te pote w devan m nan, rele misye, paske men menm, m pa renmen pale a moun nan telefòn konsa. So misye rele m, depi lè sa m te gen yon bann love pou misye. M te gen yon bann love pou Blaze One. M te gade l kankou yon frè. But jan misye trete m nan, kounye a nou vle m pa di anyen men menm pou nonm sal nan lari a jan l sal la. E pa fout vre. E pa vre. Nèg Guest la te ban m yon deklarasyon. Li te di Haitian Fresh, si w gen resi, si w di yon bagay de bagay Blaze One sa ankò, m pral moutre. Fè sa w vle a papa. Ou konn poukisa m pa.